Ok, san m pa salye nou, men m ap di nou bonjou, m ap di nou bonswa. Se yon esèy avèk enfòmasyon sou konesans jeneral ki sòti nan rechèch. E ke m ap mande w pou pran yon ti pasyans, jan nou t konn di l nan tit lan, toujou eseye. Epi w ap jwenn kèk bagay. Kiryozite sou Ayiti, se yon ide sou Ayiti. Donk w ap tou jwenn kèk vokabilè paske rechèch la li an pòtigè, m ap repete yo, m ap li yo an kreyòl, an fransè pou ou, pou w kapab mete nan ajanda w lè w gen diskisyon yo, pou w ka gen omwen yon ti nòt sou konesans jeneral sou Ayiti, peyi w la. An nou demare. An nou demare konsa, pandan w fin gade l, ou wè li bon pou ou, pataje li, abòne, like, pou yon lòt moun ka jwenn li tou, pou diskisyon an kapab byen ekilibre. An nou ale desine. Ok, se yon rechèch ak tout desen. Nan videyo sa a, w ap gen ide sou Ayiti. Desine Ayiti tankou yon fi la. Donk, sa chèchè la ap envite w pou abòne nan kanal pa l la, men se chèn pa m nan. Jodi a, se pa pa l la. Kounye a, l ap pale de drapo Ayiti. Ok. Armoiries de Haïti. Done jeneral oubyen prensipal. L ap pral bay kèk done sou Ayiti k ap byen enpòtan e nou kapab pran yo pou nou fè kòmantè sou yo, pou nou analize yo, pou nou wè èske done sa yo, yo egzak. Sa se non ofisyèl ki se Repiblik Ayiti. Nasyonalite an se Ayisyen, Ayisyèn. Jou nasyonal li ki se premye janvye. Dat endepandans li ki se premye janvye 1804. Kapital peyi a ki se Pòtoprens. Vil prensipal yo, sa vle di vil ki pi enpòtan yo, Pòtoprens ak nonb sa a kòm abitan, Kafou ak chif sa a, vil Kap Ayisyen ak chif sa a ki pi enpòtan. Lang Ayisyen pale. Majorite Ayisyen ki al lekòl yo, anviwon 40 pousan, yo pale fransè ak kreyòl kòm lang ofisyèl, san konte anglè ak espanyòl. Divizyon administratif. Ayiti divize an 10 depatman. Li sibdivize an komin epi an seksyon. Sipèfisi Ayiti se 27 750 kilomèt kare. Done jeyografik yo. Desine kat la. Pral ba w kèk done ki se ki kote Ayiti chita kò li. Ayiti fè pati Amerik Santral oubyen Mè dè Karayib. Dizon nou se Ameriken. Dansite demografik. Se chif sa a, an abitan pa kilomèt kare, yo estime an 2020. Klima peyi a, se yon peyi twopikal, li fè cho. E fizi orè, popilasyon mentnan, nou pral pale de popilasyon mentnan. Popilasyon aktyèl lan, ke yo estime nan lane 2019, genyen anviwon 12 milyon abitan. Popilasyon maskilen an, gason yo okipe anviwon 51 pousan. Men m estime ke sa se yon pèmitasyon, se fi yo ki okipe 51 pousan, gason yo okipe 49 pousan nan popilasyon an. Dansite demografik, se pwen sa a an abitan pa kilomèt kare. Donk, popilasyon ki abite nan sipèfisi vil yo, yo okipe 48 pousan. Men popilasyon ki abite nan pwovens yo, vil andeyò yo, yo okipe 51 pousan. Kwasans demografik peyi a, e pa ane, se 1,3 pousan. Yo estime sa an 2019. Men n ap pale de fekondite. Genyen 2,99 nesans ki fèt, medam yo, jan medam yo akouche. Eksperyans de vi gason yo se 62. zan, eksperyans de vi medam yo se 68%. Pale de mòtalite mentnan timoun piti, 44 timoun mouri sou 1000 timoun ki fèt, anviwon. E moun ki konn li ak ekri, ki alfabetize, se 40.3%. Kounye a, pale de mak devlòpman imen an. Endis devlòpman imen an. Ok? Se de ti detay ap bay la, 0.53, jeni, 0.59, relijyon, se krisyanis ki okipe 95%, e rès yo okipe 3%, 1%, etsetera. 1%, 1%, 3%. Mentnan, n ap pale de prezidan aktyèl lan nan peyi Ayiti 2020 ki se Jovenel Moïse, pati politik li an ki se PHTK. Alò, se ti rapèl nou bezwen konnen, se rechèch yo ye. Ok? Donk, mòd de gouvèneman, pale de fòm de gouvènman, repiblik lan avèk fòm gouvènman an. Ok? Se de chanm ki gen Sena, chanm Sena ak 27 manm, ki eli pou 2 zan, chanm depite ak 83 manm, ki eli swa pou 6 ou 4 an. Èske yo pa envèse l la tou? Ok. E konstitisyon an ki an vigè, se 2011, konstitisyon 2011 lan ki an vigè. E prensipal pati politik yo, yo se PHTK, Pati Ayisyen Tèt Kale, CFL, Fanmi Lavalas, se PPD ki se Platfòm Pitit Desalin, se OPL ki se Òganizasyon de Pèp an Lit, se MOP, Mouvman de Òganizasyon dè Peyi. Ok. Nan palè prezidansyèl Ayiti a, ki lokalize nan Pòtoprens. Se pi bèl palè ki genyen nan mond lan. Alò, avan 2010, avan 12 janvye 2010, men towo a. Men towo a. Epi n ap pale de ekonomi peyi a. Pandan y ap pale de ekonomi peyi a, kite m di w. Nou prèske pa ka pale de fyète ankò. Paske menm yon fèy te nou pa ka jwenn Ayiti. Paske tout pye bwa fin koupe. Fyète ale paske pa gen sekirite. Fèy te fini paske pye bwa koupe. Ok. Nan plas pou n ta plante 100 pye bwa wozo, yo sèvi ak 400 mawozo pito. Donk, olye de embellir la nature, se afebli la nature. Ok. Monè peyi a se goud. PIB brut, PIB pa abitan, fòs travay peyi a, prensipal aktivite peyi a. Donk se tout yon anchènman. Se tout yon anchènman de rechèch. Ok. Sa se depans peyi a. Ok. Relasyon eksteryè. Sèvi ak òganizasyon tankou Bank Mondyal, FMI, OEA, OMC, ONU, CARICOM, anbasad, anbasad Brezil, anbasad Ayiti nan peyi Brezil, li se Brasilia, men nimewo telefòn yo. Mentenan, mwen koupe rechèch la la pou videyo a pa twò long. N ap kontinye fè rechèch la pou n mete disponib sou paj sa pou ou. Epi nenpòt lè w vini pou w ka jwenn li. Mèsi paske ou pran tan ou gade epi w ap pataje rechèch la. Donk, pou nou ka fè plis travay. Mèsi paske w te gade.